Bonjou, bonswa, medam e mesye, se avèk yon plezi nou antre lakay ou, nou vini bò kote w pou ke nou kapab vini pote yon nouvèl emisyon pou ou. E pa bliye ke ou sou paj pa w la, Info Guerlens, e chak fwa ke nou jwenn okazyon e opòtinite, e n ap toujou vini pou ke nou pote enfòmasyon pou ou. Malerezman, ou kapab remake sa fè e kèlke mwa nou prèske pa poste videyo sou paj la. Nou konnen ke bagay yo de jou an jou y ap vin plis konplike e pa rapò avèk disponibilite, sa vin rann ke nou prèske pa kapab vini souvan pou ke nou vin pote emisyon pou ou. Men m panse ke e sè dènye tan yo la e nou pral poste chak jou e pou ke nou kapab enfòme ou de sa k ap pase, sa ki domine aktyalite a. Byen, e nou gon bòn nouvèl konsènan de peyi Lèzetazini ki se depi semèn pase a e nou konnen ke gen yon pakèt desizyon k ap pran. Nou konnen ke e sitou imigran e k ap viv nan peyi Lèzetazini, sa a e nou vrèman se yon obligasyon pou ke chak fwa ke nou jwenn yon nouvèl enfòmasyon pou ke nou kapab pote l e pou e sosyete nou an, pou piblik kominote nou an e k ap viv nan peyi Lèzetazini ki se imigran. Nou pa bliye ke mwen toujou di nou sa deja, e imigran pa yon dezonè, paske e kisa k koz imigran, se paske e sosyete a, popilasyon an ap viv nan yon kominote e sa ke yo menm yo te espere pou yo viv, malerezman yo pa kapab jwenn li e sa vin rann ke yo oblije e fè malèt yo, y ale y al imigre nan yon lòt peyi. Sa vle di imigran pa yon dezonè e menm zwazo yo tou, yo ap yo konn ap viv sou yon tèritwa e kote ke yo wè bagay yo pa byen mache pou yo, yo oblije, dakò, yo oblije kite tèritwa kote ke yo ye a, w ap wè ke yo fè yon ekip kote ke yo travèse, ap travèse lanmè pou ke y al viv sou yon lòt tèritwa, y al chache lavi a yon lòt kote. Se sa k fè ke e nou, migran pa yon dezonè. Byen, kisa ke nouvèl mwen gen pou nou? Nou konnen ke e gen yon pwogram Etazini kote ke gen yon masiv depòtasyon k ap fèt e nou konnen de jou an jou e Trump gen anviwon e 11 milyon moun pou l depòte nan peyi Lèzetazini. Men e nou konnen ke nou toujou ap di sa, se yon pwogram ki pa enposib men ki vrèman difisil paske depòte 11 milyon moun l ap yon defèt pou peyi Lèzetazini paske e ekonomi Etazini an gen yon gran pati, yon gran majorite e ki chita sou do imigran e sitou imigran ki ilegal yo. Paske lòske imigran ilegal e moun k ap peye a, dwenn yo a, li toujou peye e vrèman a ba pri e gon gran pati travay Etazini men se imigran ki fè yo. Paske e pèp ameriken, sitwayen ameriken pa vle fè jan de travay sa yo. E se sa k fè ke e depòte yon kantite imigran l ap yon defèt pou peyi Lèzetazini. Bòn nouvèl, se ke nou konnen ke e administrasyon Donald Trump lan e yo te gen yon manda se depòte imigran paske yo pè, yo konnen ke, nou toujou di sa, peyi Lèzetazini se li bati avèk imigran. Sa vle di malgre peyi a li bati avèk imigran, men tou e nou konnen ke peyi sa yo, yo menm yo gen de òd e a respekte. Yo gen de fason e yo mete si tout fwa ke yon moun, yon sitwayen, yon lòt sitwayen nan yon lòt nasyon e ta bezwen antre nan peyi sa, gen yon pwosesis, gen yon fason ke yo te fè l. Nou konnen ke souvan fwa e jan de aktivite sa yo e yo menm migran k ap antre ilegal yo, yo p ap janm pa antre paske sitou peyi lè gran pisans sa yo, yo toujou ki sa k koz e ti peyi sa yo nan sitiyasyon se yo menm ki koz. Yo menm ki gon fason ke y ap toupizi peyi sa yo, sa vin rann ke e n ap toujou jwenn e yon seri de lòt peyi e ap toujou kite peyi yo paske peyi yo pa bon pou yo vini nan jan de peyi sa yo. Byen, nou konnen ke bòn nouvèl la se pou moun k ap travay nan jaden yo, moun k ap travay nan otèl, moun k ap travay nan èpòt. Se moun sa yo, si se imigran nou ye, m panse ke bòn nouvèl pou nou kote ke e lòske ice ta arete nou, depi nou gen yon idantifikasyon ki kapab sètifye ke kote n ap travay egzakteman, moun k ap travay nan estoran, nan otèl, nan otèl, nan avyon, nan yon pakèt lòt bagay toujou. M panse moun sa yo, e nou gen yon chans, yo p ap arete nou, paske e gen anpil e moun k ap plenyen pa rapò avèk e sistèm de depòtasyon sa ke administrasyon Donald Trump la mete sou pye a, sa vin rann ke e moun sa yo e yo gen pwoblèm avèk jaden e avèk otèl yo, restoran yo, moun sa yo, kafe yo. Se ke moun sa yo vrèman ap soufri paske imigran k ap travay nan e jan de emplesa sa yo, se ke yo vin prèske pa gen moun, moun yo ap viv nan kachèt, moun yo pa vle sòti al travay, sa vin rann ke e sistèm de biznis sa yo vrèman ap soufri. Dakò? Sistèm de biznis sa yo vrèman ap soufri, e sa yo, yo vin poze yon gran pwoblèm pou administrasyon Donald Trump la. E se sa k fè ke e sa li menm li te sòti nan New York Times, dakò? Li te sòti nan New York Times, epi sa vin rann ke e yo pran de mezi pou ke moun sa yo pa depòte. Sa vle di se yon bòn nouvèl, se yon viktwa pou e ou menm ki ilegal nan peyi Lèzetazini, ki te gentan fè yon sakrifis, ki te kite yon peyi kote ou te sòti, e pou ale imigre nan yon lòt peyi. Sa vle di pa fè tèt cho. Si yo arete w, pa gen anyen ou kapab fè. Men toutotan ke ou wè ou ka kreye de mwayen pou ke ou pa kite polis arete w, l ap toujou yon avantaj pou ou. Sa li trè trè enpòtan, sa vle di ou menm k ap swiv nou, k ap gade nou, e sèl mwayen ke ou kapab sipòte nou, se avèk yon like, e si w renmen sa ke n ap di an, abòne avèk paj la. E pou ke nou menm nou kapab toujou kontinye chèche enfòmasyon pou nou pote pou ou. M panse ke m pa vle kenbe w twòp, e n ap wè ankò nan lòt videyo. Au revoir.